Bonjou, bonswa tout moun, sa depann nan lè videyo sa rive sou nou. So, depi n tande vwa sa nou konn sa l ye deja, se Sounel Polyvalent ki ateri lakay nou. So, jodi an m pote yon lòt videyo pou nou. Videyo an kisa l ye? Se kote m pral montre nou 3 metòd pou n monetize chanèl YouTube nou pi fasil. Pandan w pral gade videyo sa, ou menm ki poko abòne a chanèl la, pa bliye abòne, aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa pèdi lòt videyo k ap vini. Jodi an m deside drese yon videyo pou nou, kote pou m bay nou 3 metòd ki pi fasil pou n monetize chanèl YouTube nou. Nou konnen se yon bagay tout youtubè ap chache, monetize, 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 monetize. Ebyen jodi an, m pote 3 metòd pou n fè sa pi fasil. Premye metòd lan kisa l ye? So, nan 3 metòd yo, atansyon, m pa mete, menm lè m konnen pou monetize, fò gen 1000 abòne epi fò gen 4000 è, men 1000 abòne an tèlman fasil, m pa mete l. Nou konn kòman pou n fè pou n fè 1000 abòne. Sa k pi difisil pou monetize a, se 4000 è. Ebyen jodi an m pote 3 metòd pou nou, pou n fè 4000 è an pi fasil pou n monetize chanèl nou mwens ke yon mwa. So, premye metòd lan kisa l ye? Ou ka gen yon sèl telefòn. Yon sèl telefòn li p ap pwoblèm. Pandan w gen yon sèl telefòn nan gen yon kont ladan l. Se YouTube, kont YouTube prensipal ou an. Ebyen kisa w ap fè? Ou prale sou YouTube, sou YouTube sou chanèl ou an, w ap gade anlè adwat, w ap wè pwofil ou an, pwofil ou gen an, w ap klike ladan l. Pandan w klike ladan l, y ap voye w nan paramèt kote ki ekri abònman peyan, chèn bagay, w ap wè yon kote ki ekri chanje kont. W ap peze chanje kont lan, epi y ap voye w nan kont prensipal ou an, w ap wè yon ti plis anlè, y ap di w ajoute yon kont. W ap peze ti plis lan, epi y ap ouvri pou ou, y ap di w antre kòd. Kòd yo mande w lan, se kòd ou gen sou ekran telefòn ou an, ekran dakèy lan. Se kòd sa. W ap mete l, kòd ou gen sou ekran telefòn, kòd dakèy la, w ap mete l epi y ap ouvri. Y ap di w mete non e prenon. Y ap di w mete modpas epi ou kreye yon lòt kont Gmail. Kont Gmail sa w kreye an, poukisa pou fè l? W ap travay, ou p ap fè anyen a telefòn nan, kont sa la. Pandan w ap travay la, ou fè 2 zè, 3 zè, 4 è, 5 è, 6 è ap travay, ou chanje kont prensipal ou an, kont YouTube prensipal ou an, ou konekte lòt lan. Pandan w konekte lòt lan, w ap woule videyo. Ou fè yon playlist, w ap woule videyo ou genyen yo. W ap travay videyo ap woule, w ap travay videyo ap woule. Sa, w ap bay tèt ou è. Dezyèmman, w ap dòmi, ou fin sot travay ou fatige, so ou ka li anba live bagay, epi ou k ap ekri a zanmi tou, a mennaj ou, m pa konnen. Aprè lè w pral dòmi vè 9 è pou 10 è, ou chanje kont prensipal ou genyen an kont YouTube la, ou konekte lòt kont ou te fè an. W ap woule videyo toujou. Nan yon jou, ou ka bay tèt ou 13, 14 è, 15 è. Sa, byen fasil. Chak jou fè sa, chak jou fè sa, chak jou w ap bay tèt ou 14, 15 è, 14, 15 è. Sa se yonn nan metòd yo. Yonn nan metòd pou monetize chanèl ou. Dezyèm metòd lan kisa l ye? Se tout moun ki pou k ap tann se lè w gen 1000 abòne pou fè live ou cheri. M pa konseye w fè sa. Gen aplikasyon, ou gen laptop, sa w konnen w ap fè? W ap telechaje aplikasyon, w ap fè live menm lè w te gen 100, 200, 300, 400 jiska 1000 abòne, w ap ka fè live. Pa koute moun k ap di w konsa ke se lè w gen 1000 abòne pou fè live YouTube ap bay pwoblèm, manti. Fè live ou. Mwen menm sa k fè m pran tan pou m monetize konsa se paske m pa t konn fè live. M tann se lè m gen 1000 abòne m fè live. Fè live depi nan 200, 300, 400. Distans pou gen 1000 abòne, w ap gentan prèske gen 4000 è. Bagay byen fasil. Fè live, fè live, lage videyo, fè live. Twazyèm metòd, kisa l ye? Se kreye gwoup WhatsApp. Ou ka gen zanmi, men fè l avèk zanmi ou fè konfyans. Imajine w byen, gen moun ki pa sensè. Gen moun, y ap fin pran lanmou, y ap fin pran lè pa w la, epi lè pa w la rive, yo pa remèt ou li. W ap chèche 10 moun de konfyans ou konnen ou fè konfyans, n ap kreye yon gwoup WhatsApp. Jodi an, gwoup la gen 10 moun. Chak jou nou konnen n ap bay yon moun 2 zè. 2 zè a, chak moun ap bay yon moun 2 zè. Imajine w byen, 9 moun, chak ba w 2 zè, konbyen li bay? Li bay 18 è pandan jounen an. Jodi an, M di m ap pran Sonyèl. 9 moun pral lakay Sonyèl, nou chak ap bay 2 zè. Pou pandan jounen an ou gen 18 è. Demen si Dye vle nou pran lòt moun, nou fè l menm jan, 18 è. Lòt demen nou pran lòt moun, nou fè l menm jan, 18 è. Nan konsa, ou p ap menm pran yon mwa. E w ap fè live, w ap lage videyo, lage videyo. Ou ka lage yon videyo chak semèn. Ou lage l jodi dimanch, ou ka lage yon lòt dimanch ankò, oubyen samdi kèlkonk. Sa depan de aktivite, e sa depan de tan ou tou, tan ou gen pou lage videyo. Ou ka lage l chak semèn oubyen chak 5 oubyen 6 jou. Bagay fasil. Depi w fè sa, ou p ap pran yon mwa pou monetize chanèl YouTube ou. Premye metòd lan kisa l ye? Se kreye yon kont Gmail, yon lòt kont pou woule videyo pa w pandan w ap dòmi oubyen pandan w ap travay kèlkonk. Dezyèm metòd lan kisa l ye? Se fè live menm lè w poko gen 1000 abòne. Telechaje, si w pa gen laptop, gen aplikasyon, yon aplikasyon ki rele Mobizen e gen lòt toujou, plizyè lòt, m pa sonje non yo, paske m pa t konn fè live san m pa gen 1000 abòne, m te fè pi gwo erè, kounye a m te gentan lwen. Dezyèm nan se fè live. Twazyèm nan kisa l ye? Se kreye gwoup WhatsApp, fè sa nou rele konbit ansanm antre nou. Fè yon alyans antre nou pou n fè yon gwoup WhatsApp pou n jere sa. Ebyen mèsi, se la m ap mete yon fen nan videyo a. Mèsi a ou menm ki pral gade l, mèsi a ou menm ki pral pataje l. Pa bliye abòne a chanèl Soniel Polyvalent pou pa pèdi lòt videyo k ap vini. Baw! Mèsi a nou tout. Soniel.